Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. Haitian Pearl ap di nou ankò li renmen nou, li fyè de nou e l ap toujou, li gen yon lanmou ankò ke m pa ka esplike. Ok, ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ou menm ki ap gade, ki abòne avèk chanèl la, pataje l avèk moun ki poko abòne a, pataje l avèk zanmi w, fanmi w, sè w, frè w, ok? W ap jwenn bagay nan chanèl la kanmenm ki pou fè w plezi. Jodi a m pa vle pale anpil, jan m toujou di nou an, m pa renmen pale anpil. Men sa m vin fè nou konnen jodi a. Nan lavi, se pa tout fwa bagay yo ap vini byen pou nou. Lè l vini byen an, pran li. Lè l vini mal la, fòk ou gen kouraj, fòk ou fò pou aksepte l. Ok? Se pa tout fwa w ap leve w ap kapab byen manje. Men lè w ka byen manje, w manje, lè w pa ka byen manje a tou, sa w jwenn nan ou rete avèk li. Ebyen, pou w reyisi nan lavi a, fòk gen echèk. Fòk ou pa pè echèk. Ok, fòk ou pa pè imilyasyon. Pa bliye, lè ou jwenn echèk nan vi w, ou pa konn kisa k ap tann ou devan. Men lè echèk la vini, fòk ou pran l a de bwa pou aksepte l, pou sipòte l, pou konn kòman w ap jere l, epi pou konnen pou fè brenn tèt ou travay. Pou soti tèt ou kote w ye a. Epi fòk ou pa pè fonse tou. Fòk ou pa pè foure men w nan dife a. Si tout bagay ou pè, ou pè, ou pè, ou pè, w ap toujou rete nan menm nivo a. Ou p ap janm avanse. Kounye a, tout sa moun ap di de ou menm li pral sanble avè w. Moun pale w mal. Ok, moun nan pale w mal, se dèyè do w li pale. Se pa devan w. Kisa pou fè pou li? Kounye a w pran pou pran fas ou, pran tèt ou pou travay, ou di ok, entèl di tèl bagay de mwen menm, ok, m ap fè l wè m pa sa. M ap fè l wè m avanse. M ap fè l wè m bagay. Ok? Se sa pou toujou konnen. Nan lavi ou p ap janm jwenn chak jou bagay yo bon pou ou. Ou p ap janm jwenn chak jou bagay yo dous pou ou. Gen dous, gen amè. Men lè amè a, lè dous la dous, w ap pran l dous, lè amè a vini, fò w pran amè a ak tout fòs ou. Ok? Fòk ou gen fòs pou pran amè a. Ok, ou di, amè a ou vini, m ap konbat pou m chase amè a epi pou dous la toujou rete nan men m. Ok. Pèsòn moun pa t fèt avèk lajan, pèsòn moun pa t fèt rich. Men pou reyisi, pou genyen, pou ganye, fòk ou pa pè pèdi. Depi w pè pèdi, ou p ap ganye. Ok? Depi w pè pèdi, ou p ap reyisi. Pou w reyisi, fòk ou gen detèminasyon, fòk ou konn sa w vle, fòk ou konn kote w vle rive. Fòk ou konn kote w sòti e ki kote w vle ale. Ou konprann? Se pa di, ok, m soti nan fanmi pòv, m p ap janm ka anyen. Kòman pou di w p ap janm ka anyen? E ou lan plan Bondye? Ou konn destinasyon w, ou konn kisa Bondye vle pou ou, ou konn kote Bondye vle mennen w. Atansyon! Lan lavi, kisa w dwe konnen depi w ap viv? Fòk ou gen 3 pwen. Fòk ou gen detèminasyon, fòk ou konnen sa w vle, fòk ou konn kote w vle rive. Ou wè depi w konn sa, 3 bagay sa yo, whatever sa moun ap di de ou pa kyè. W ap avanse. M ap fonse. M ap foure men m paske m konnen fòk m rive. Pèsòn moun pa t konnen li te fèt li ok, li pa t janm konnen kisa l te ka vin devni. Ok? Se avèk detèminasyon, avèk jan w panse, avèk jan w reflechi, avèk jan w aji, avèk jan w kondwi tèt ou ki pou mennen w kote w vle a. Ou p ap janm jwenn tout moun renmen w. Ou p ap janm jwenn tout moun pale byen de ou. Ebyen, lè pale byen an vini ou kontan. Lè pale mal la vini tou fò w kontan. Kite mele w lè moun nan pale w mal. Sa pou fè pou li. Sa k ret sou, sa k soti sou ou. Èske w pa toujou menm ou menm nan? Si w te kout, ou toujou kout. Si w te wo, ou toujou wo. Si bounda w te gwo, bounda w toujou gwo. Kite mele w avèk moun k ap pale. Moun k ap pale, se lang bouch yo. Ou menm w ap avanse. Ok. Yon moun te di yon bagay de ou menm, pa pran l pou di, oh, sa entèl di a e vre wi. Oh, m p ap janm anyen. Kòman ou p ap janm anyen an? Monn nan se Bondye? Ok, entèl te di m p ap janm anyen, m ok. M ap, pandan entèl di m p ap janm anyen, ok, m vin gon detèminasyon. M gon detèminasyon, m di ok, Piske yo di m pap janm anyen, m ap on bagay. M pran sa yo di pap janm nan, epi m di m ap yo. M ap yon. Est-ce que tu comprends? Lavi a se tankou yon liv. Gen de chapit ou jwenn lan liv la, ou konnen l trè fasil. Men gen lè ou kòmanse rive nan mitan kè liv la, premye paj la toujou fasil. E pafwa tou premye, non premye paj la pa janm fasil. Premye paj la paske se premye ou fenk ap aprann li, premye paj la pa fasil. Se lè yo kòmanse moutre w, ou kòmanse aprann, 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 epi w ap vin wè, li pa t trè, li pa t menm fasil, li pa t difisil vre. Epi se te yon senp bagay. Lè w ap aprann di A oubyen w ap aprann ekri A, e pa fasil cheri. Fòk gon moun ki la k ap pran pasyans avè w, epi ki jiskaske w ka ekri A epi w ka li A. Men si w konnen w kouri moutre w di w konnen w ap sesi w ap sela, o pa vre. Fòk ou pran so pou aprann mache. Ou p ap nèke leve konsa ou gen 3 mwa, timoun nan wè l fèt li gen 3 mwa epi menm kote a l gentan mache. Non! Li leve, li chita, li rale, lè l fin rale, li aprann pou l kanpe a, se pa yon bagay ki dous cheri. Li pran so, l pran so, l pran so, l pran so, aprè sa, bon, oke li fè premye pa. Bon, nan premye pa, l fè dezyèm pa, l fout pran so ankò, aprè sa, bon, mache lage wi. Se sa l ye. E konsa vi a ye tou wi, de menm pou lavi wi. De menm pou lavi. Chak jou leve, oke, ou di ou pap travay, ou pa gen anyen w ap fè, petèt, ou kapab vin jwenn yon moun ki ba w monnen. Lè moun nan ba w kòb la, e pa pran l pou pran l w al achte bèl rad, bèl sandal non. Ok. M ka di m ap achte 3 sandal, m vann youn, m pran youn. M vann 2, m pran youn. Lan lajan 2 a kapab vin ba w 4 fwa sa moun nan te fè w kado a. Selon jan w vann li. Ou konprann? Epi konsa konsa w ap wè, e tande w tande w gran, ou gwo antreprenè, ou gwo biznisman, ou se yon fanm ki gen yon gwo biznis, gwo magazen, kisa l ye? E kòmanse w kòmanse de piti jiskaske w rive nan gwo. Men si w wè gwo avan piti, w ap echwe. E Sean Paul ki di sa, ok? Si w wè gwo avan piti, w ap echwe. Epi nan lavi, toujou pran chak sa moun di ki mal de ou menm kòm yon bousòl. Pran yo kòm bousòl ou. Ok, entèl di tèl bagay, ok, pa kyè. Men, m konnen nan 3 zan, nan 2 zan, men sa m ap ye. Sa ka rive nan 3 zan, nan 2 zan ou poko ka sa, men sa toujou nan tèt ou. Toutotan w ap viv, fòk ou gen vizyon, fòk ou gen yon detèminasyon. Epi lè w gen yon moun, yon mennaj oubyen ki bò kote w, ki la ki toujou ap konseye w, fò w gade sa gwo. Ok? Konsèy moun nan konn ba ou a, w konn twouve l pa bon, men demen si Dye ve, lè w reflechi, lè w pran echèk la, w ap di entèl te pale m. Si m te koute l, sa pa t ap rive. Lè w tande moun nan se pa paske w pè l non, paske se de moun, de moun ki renmen, se fòk youn tande lòt, se youn konseye lòt. Wi, konsa l dwe ye. Se sa m te vini pou m di nou nan videyo a. M pa t vle vin pale twòp bagay, twòp sesi, twòp se lòt bò. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, ki pral gade videyo sa, silvouplè, pa ezite abòne. Pa ezite peze sou ti bouson, ti bouton wouj la. Epi wap wè premye ti klòch ki gen de ti fèy zòrèy la, klike sou li. Depi m lage yon videyo wap tande sou telefòn ou gleng Haitian Pearl nan kay la. Ok! Se sa m te vini pou m te di nou. Yeah! I love you mes, mes chouchous. Wi, ou kapab konprann, men yon jou, w ava konprann.